Egoyis, ego, ou s on egoyis. Bonswa, mi. Bonswa, cheri, kòman w ye? Anfòm. Bon, m te chita la, m t ap reflechi yon bagay, kòm ou pa wè sa m ap tou pale l ansanm avè w. Bon, timoun yo fin lekòl, nou pa janm fè anyen pou wè si n ap mete nou aprann yon bagay. M t ap panse sou sa tou, wi. M pral pale sa avèk sè m nan, m pral esplike l. Timoun yo tèmine etid klasik yo, m poko ka voye yo al aprann anyen. Kòman l ka ede? Ou konnen depi lè m pèdi travay mwen, se ou menm ak li ki sipòte. M pral fè sa touswit la. M pral met yon ti entènèt la. Aprè. Dakò cheri. Depi maten mwen m ap fè travay, m bouke. Met dlo la nan makòt mwen, m tande matant sa l ap fè anndan. Bonswa manmi, kòman w ye la? Bonswa cheri, m anfòm. Manmi, kòman sitiyasyon sa manmi? Ah, m t ap reflechi yon bagay fò nou fin lekòl, nou pa ka voye nou aprann anyen. E sa k Ah, m pa wè kèk pwoblèm pou sa. Jou a la. M ap vini manmi. Ok. E ou menm jèn fi, kote w pral la menm? M ap vini kounya wi frè, yon bagay m ap vini fè. E fout, depi sa ou gen a m ap lave? Lè fini m a lave yo. M ap vini m al chache w deyò a tande. Bonswa manmi, kòman w ye menm? Bonswa pitit mwen, kòman w ye? M anfòm wi cheri. Ah, m konn. Gade, manmi poko gen anyen fèt la menm? Non. M te chita m t ap pale avèk papa w. Ah, bon. M tèlman grangou la menm, kò m pa ka kenbe la. Sot wè jèn fi a pral deyò a la, epi li poko la, poko la. Ban m leve m al prepare yon bagay pou nou manje. Menm depi m leve w grangou. Wi alo sè. Kòman ye menm? Kòman freo ye? Tout moun anfòm? Wi sè m jis rele w la pou m ka mande w yon èd. Konsènan de 2 timoun mwen yo konn yo tèmine etid klasik yo, m te gentan esplike w tout bagay. Monchè, chak m leve m wè yo, y ap gade m nan je, m ap gade yo nan je. Sa vrèman fè m mal. M konnen ou konn tout bagay. Sa gen 6 mwa depi m pèdi travay mwen, se ou menm avèk madanm mwen k ap sipòte m. Gad kilè l ye la, li pran lari. An ya gen pou wap pale, m pa menm pran non, m pa pran lari la ankò. Monchè, e sè m ou ye, m oblije adrese m ansanm avè w. Ban m kòman w ap fè menm pou ta sipòte m avèk timoun yo. Wi, w ap ka, w ap pran youn pou mwen? Non, tout pyès yo la, tout pyès yo la. Anben oke sè m. Depi lè yo fin di y ap pran youn nan pitit Ramansit nou yo pou li, se te kè kontan. Byen rapid li prale pou l al esplike madanm li. Kay sal oh! Kenbe fè travay mwen sa m al fè manje. Oh cheri. Kòman w ye bebe? Anfòm wi. M sot pale avèk sè m nan la. Sa l di w bebe, sa l di w? Li di m l ap pran youn nan timoun yo pou mwen. Hey! Mèsi Jezi, m kontan. On gwo sipò wi cheri. Paske kounye a nou pral gon sèl timoun n ap ka fè ekonomi. Ok, m pral degaje m la pou m fè Penta al aprann yon bagay pwofesyonèl. Lè l bezwen yon bagay pou l ka achte. Wi se sa l ap bon wi. Wi mwen m pa pral non, m fè lari. Kote w pral la menm? Ah m pral chèche yon bagay deyò a la. Sa l ye konsa? Ah yon bagay m pral chèche. Kote yon zanmi m prale, m pral yon bagay menm. Pridan non, konn lari a pa bon. Anben ok. Vini kounya a, m gon bagay m pral fè. Ti sista deyò a. Anben ok, vini avè m. pase piti. Ah, ou konnen. Depi lontan m renmen ti bagay sa, fè pou defann moun do. Ah, ou konnen. Ay la n poze menm. Ala ka tèlman fè cho laba, se la n poze. Ah, e sa l ye la, fre vre wi. Yo, sa k pase menn? Depi aprè lè w fin lekòl ou a, sa w regle menn? Sa k pase? Ah, ou konnen anyen menm. Ou konnen nan ki peyi n ap viv menn. Ay, sa w. Ay, ou konnen pa m pa gen mwayen menm. E sa l ye, papa w pa gen mwayen, pa kite sikonstans fè w pran gòl nan tou. Bagay konsa wi. M p ap baz avè w de jou pran gòl nan tou. Alèz wi. Yo, enben menn, sa k pase, m p ap twò rete non, m te pase tcheke w la menn. Men, fò w chache yon bagay ou fè menn, e ti jèn gason yo la. Mwen, depi genyen, n ap fè menn. Mwen, m pa ba w manti, depi genyen, fò w chache, mwen chache, m chache. Wè, mande m ap mande nan lari a, sa vle di m chache kanmenm. Ou wè m? Enben, m pa rete nan mizè menm, ok? Enben, pa ret la twòp non, men. Afè moun ap pèdi nan zòn nan. Ah, mwen, ou toujou ap prese w menm. Enben, m pa rete non. Ane sa m deside kanpe an egoyis. Lè w gen pwoblèm ou pa rele m rele polis. M fè chwa pou se sèl sou tèt mwen m fokis. M fè kwa pou moun pap nan pran gwo risk. Ane sa m deside mete m an mòd selfish. Si chak lè m bay yo te ban m tou m t ap gentan rich. Ale. Kote ma ou poko antre lakay la toujou menm? Mwen te gentan ale wi, yon bagay mwen te vin achte pou li, mwen pa jwenn. Ebyen, n ap tou rantre paske fanmi an antre te di yo te bezwen nou. Ebyen ok, rantre nou tou. Imajine ou sòti ou pran lari. E li ki te voye m achte pou li. Yo di w pa koresponn non. Manmi papi m la wi. Yo bezwen nou pa konn sa pou yo fè nou. Oh, ebyen men koute yo. Koute yo. Li la pou n pale yon bagay ki trè enpòtan. Si se kòb ki pèdi m pa konn anyen non, mande frè l. Wè yon bèl sou mwen. M sot pale avèk matant nou la, m esplike l tout bagay de etid nou, kòman l ka ede n ak inivèsite. Sa l di menm papa? Li di m l ap pran youn pou mwen. Bon, kiyès ki prale? Ta sipoze Bèlin. Sa wap di konsa? Bon e mwen ti gason, ou wè jan ti jèn ap tonbe nan peyi a, kwè grenn lapli, kounye a wap di e Bèlin ki prale? E fi li ye, sa m di a m fini. Ah, bagay sa mwen prale, lè yo la èl apostwòf mwen prale. Jwenn mwen. Pè Vèjan, si w fyè pou Bèlin pase pou l ale.